Gade videyo sa live, non m se Johnny Omelus e m kontan kòm dabitid live avèk ou. Men si w ap gade replay videyo sa, m salye w tou. Mete yon kòmantè anba nan videyo sa, fè m konnen ke w te branche, ke w te konekte. E maten an, pou moun ki live yo, oubyen pou moun k ap gade replay videyo sa, mwen genyen avè m antreprenè Jean Baptiste Moïse Noël. Ok, li sot nan emisyon Antreprann avèk Maxime. Ok, so, pou moun ki pa konn Maxime yo, men Maxime, ok. So, li sot live nan emisyon Antreprann avèk Maxime. E maten m tande yo t ap pale de yon bann bagay, yo t ap pale de brase, yon bann bagay pozitif. M pa konn si w te branche, men mwen menm m te la, m te branche. So, m gen avè m, jan m di nou an, antreprenè Jean Baptiste Moïse Noël. Donk, m ap kite l avèk nou, l ap prezante l, kiyès li ye, nan ki sektè aktivite l ye, e kòm dabitid chak dimanch jan m toujou fè l, ki 3 konsèy ke l genyen pou ou menm ki nan biznis, ou menm ki vle rantre nan biznis, ki vle antreprann yon aktivite. Donk, tou dabò m ap salye chak moun k ap wè videyo sa a. E mwen kontan mwen avèk nou maten. Non pa mwen se Noël Jean Baptiste Moïse. Ou wè non anpil wi, pa vre? Anpil non. Men, se pa anpil non an ki enpòtan, se sa w vle fè avèk non an ki enpòtan. An pasan, m ap di non yon moun gen anpil enpòtans nan vi a. Tou dabò, m ap di li ta enpòtan pou nou pa bay pitit nou nenpòt non. Ou pa dwe bay pitit ou a nenpòt non. Bon, e kesyon pou nou reponn nan, se poukisa yon moun ta dwe antre nan biznis. Donk, tou dabò, mwen, mwen se jounalis. Aktyèlman, m ap fè biznis. M ap fè biznis, mwen gen yon pwodiksyon, mwen gen Entèraksyon Pwodiksyon, nou la nan òganize pwogram. E aktyèlman la, nou genyen yon pwogram n ap mete an evidans, se yon konkou slam. N ap travay sou pwojè sa a seryezman. E m ap di chak moun ki pral gade videyo sa a, si oubyen k ap gade l kounye an, m ap di ou, fè talan nan kòmanse mete kòb nan pòch ou. Fè talan ou genyen an kòmanse mete bagay, fè pòch ou bèl. Dayè si w gen talan, pòch ou pa ka lèd. E answit, ou menm ki vle antre nan biznis, m ap di ou, al fè biznis pou w kapab chanje vi w, pou w kapab reyalize rèv ou. Si w pa gen rèv, l ap difisil pou w avanse anndan vi sa a, anndan sosyete sa a. E grenn bagay ki ka ba ou l se biznis. E pou w fè biznis, fò ou pa pè pran risk. Risk yo, de trè souvan nou pè pran yo, nou pè echwe, nou pè tonbe. M ap di w, se pa tonbe a ki enpòtan. Lè w tonbe, fò w gen kouraj pou leve. Ou ka tonbe 10.000 fwa, men sonje pou leve. Tankou Thomas Edison, misye te pran 10.000 fwa anvan l resi reyalize yon grenn anpoul elektrik. Yo di misye, m pa konprann. Ou echwe pandan 10.000 fwa? Misye di, non, m pa echwe pandan 10.000 fwa. Mwen jwenn 10.000 fason ke mwen menm, mwen p ap kapab reyalize l. Chak grenn Ayisyen, chak grenn jèn k ap koute m la, k ap gade m la, m ap di nou, al fè biznis. E pifò moun ki reyisi vi yo, se nan biznis. Se pa al travay avèk moun. Ou ka toujou al travay avèk moun, nan sousi pou w ka vin genyen pwòp antrepriz pa w. Sispann dòmi, sispann dòmi, sispann chita, sispann jwe. Ann kòmanse jwe pou n ka genyen. Donk, an rezime, Noël, 3 konsèy yo se kisa? Se fè talan w mete kòb nan pòch ou, e sa dezyèm nan te ye ankò? Nou te di mete talan nan pòch ou, fò w gon rèv. Fò w gon rèv, epi twazyèm nan? Twazyèm nan, se fè biznis pou w ka chanje vi fanmi w, fè biznis pou w ka chanje vi fanmi w. Ok, ekselan. M te kontan live avèk nou, avèk antreprenè Noël, e m swete ke ou menm ou pran konsèy sa yo, pa bliye. E gon bann bagay ke nou konnen ki ka chanje vi nou, men nou pa aplike yo. E jan m konn toujou di l, laplipa di tan se pa sa w konnen an ki, e pa sa w pa konnen an ki pwoblèm, men se sa w konnen an. Ok, paske li anpeche w avanse, ou rete nan yon zòn de konfò, epi ou pa ka avanse. Donk, pran konsèy sa yo, e chak dimanch m ap toujou vini avèk lòt konsèy pou nou, pou avèk lòt antreprenè ki fè eksperyans e y ap kontan pataje eksperyans sa yo, konsèy sa yo avèk nou. Epi m panse se avèk sa yo ke nou ap kontinye avanse. M kontan, m te kontan live avèk ou. Ou di yon bagay ki enpòtan la, Johnny. Se sòti nan zòn de konfò lan. Nou renmen konfòtab twòp. Se sa k mete w kote w ye a. Nou konfòtab. Ou nan yon ti djòb, ou konfòtab ladan l. Ou pa vle avanse pi devan. Plis w ap touche yon 2, 3 mil dola, ou te ka fè plis wi, men w rete kwense avèk 2, 3 mil dola nan men w. Men w te kapab ale pi lwen. Se vre zanmi m yo. soti nan zòn de konfò la. Li trè, trè enpòtan. Sa w di a Johnny, se trè enpòtan. Zòn de konfò nou an mete nou nan yon ti pozisyon de povrete, hein. Tèt chaje, tèt chaje. Genlè Maxime, Maxime ap ajoute yon bagay. Ok, Maxime, kisa w ap ajoute? Genlè w gen 3 konsèy pou moun yo tou. Bonjou tout moun. 3 konsèy. E jodi a, wè live sa n ap gade jodi a, se yon bèl ti emisyon. Sitou, pa janm dekouraje, pa janm abandone, pa janm bay vag. Se lach ki abandone, pa janm abandone. Kwè nan rèv ou, met disiplin, met detèminasyon. Kòmanse sanble ti kòb pou fè biznis ou an. Kòmanse biznis ou an, demare biznis ou an, menm si apati de zewo, ou ka demare biznis ou an. Tout moun ki reyisi pase pa la. Ou ka reyisi, ou dwe reyisi. Se yon obligasyon. Ok, donk anpil.